Guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a la mwen pote yon nouvèl pou nou. Sa k pase? Nou konnen ke aktyèlman la, gen yon paj k ap bay bèl bout feyton. Li rele Smart Boy. Depi nou ekri Smart Boy la ki se SMART BOY, n ap wè li monte. Nou pa gen lòt bagay n ap fè. Se just bay yon klik kote k make souscrire la, osinon si l an fransè, l ap make s'abonner. N ap just ba nou ti klik, apre sa nou mete l sou tout, n ap jwenn tout nouvo feyton k ap vini yo. Pa bliye, mezanmi, abòne kounya la, se sèl fason pou ankouraje jenès. Depi nou wè yon gwoup jèn k ap fè bagay serye, fòk ou ankouraje l. Si w pa ankouraje l, l ap dekouraje. Ebyen, tout bagay la se nan men nou l ye. Fòk nou ankouraje sa ki bon. Smart Boy li ye tonton. Pa byen avè nou.